Vwala, e zanmi k ap gade sa sou Facebook, sou YouTube, e se yon nouvo pwodui ke Wenmix ta va apèn debouche la, ok. Mi machandiz la. Mi aparèy la. Wè. Sa pa gen pale anpil tonton. Ok. Ok. Konpitè a pa la, la se pou konpitè. Ok. La se pou konpitè yo. Konpitè a pa la pou le moman. Ok. La. Men nan jou k ap vini yo la, tout bagay ap wè. Ok. Ok. Èske ou konprann? Ok. Ok. M te kontwole, m pa konn si w wè sa tonton. Sa w ap gade la, wi. Wi, Wilmix. E aparèy sa, ban m klere l pou zanmi k ap gade l la sou YouTube. E sila k ap swiv li tou sou Instagram, k ap gade l tou e sou Twitter, e sitou zanmi k ap gade l la tou, e sou tout rezo sosyo yo. E se lakay Wilmix ke n ye, e se yon aparèy mesye a fenk debouche la, ou ka gade l byen. Ou ka swiv li byen. Men Olmix, e depi kilè ke w gen pwojè sa, paske m konnen ou se nèg ki toujou ap travay, ou toujou prè pou travay. Depi kilè ke w gen pwodui sa ke w te vle debloke? Monchè, depi a laj de 10 an konsa. Ok. E m renmen biznis la. A lepòk, m te konn pran 3 ti telefòn, m fè video soti pou m fè remix. Ok. E ou konn Ayisyen kijan Ayisyen yo p ap sipòte w non lè yo wè w gen yon vizyon dèyè tèt ou. Ok. Ok. Men avèk kolòn pa m, zanmi pa m. Ok. E m ap tou pataje mesaj la ak tout moun k ap gade.